Bonjour guys, kijan nou ye, kijan nou ye? Se Rose. Mwen kouche nan kabann la, jodi a se yon nouvo jou pou mwen. E se yon bèl jou tou, pral fèt manman m. So, m pral soti avèk manman mwen la, nou pral fè zong nou pou fèt li. So, yeah, fèt li nan dimanch. Jodi a se jedi, nou pral fè zong li. M di m ap mennen nou ansanm avè m. Sorry, m apèn rive, m dòmi, m pa gen makeup nan figi m, m pa gen anyen. Ok, m jis fè ti intro a pou nou paske m gentan an reta, dòmi pati avè m. Lè a gentan, kòman di sa, anvayi m. Ok? An pasan, m ap tou di mèsi avèk nou tout, nou tout, nou tout ki abòne sou chanèl la. Nou tout ki kòmante, ki renmen, ki bay yon opinyon. Mwen di nou anpil, anpil, anpil mèsi paske m wè chanèl la ap grandi. E ou menm k ap gade videyo sa la kounya la, si ou poko abòne avèk chanèl la, make sure, kijan di sa? Eskize mwen guys, m toujou bliye kreyòl yo. M pa sonje kijan di make sure. E jis klike sou bouton pou abòne. M pa sonje, m te vle di nou pou nou make, m pa sonje kijan pou di make sure. Mezanmi nou pral ri m, piga nou ri m pou intro a, tande. Paske m ap di make sure, m pa sonje kijan pou di. Yeah, abòne sou chanèl la, peze ti bouton wouj la ki make abòne a. Se te Etazini ou ye, oubyen lòt kote, YouTube ou an anglè, peze bouton ki make subscribe la, subscribe avèk chanèl la. Epi, kòmante nan videyo yo. Byenveni nan chanèl la. M gentan konnen ou menm k ap gade la, w ap abòne kanmenm. Byenveni. Epi, n a wè nan store a, m pral kou prepare, m p ap ka gentan fè videyo pou nou pandan m ap prepare m paske mwen an reta. N ap wè lè nou rive nan studio a. Men kot nan studio nou pral, nou pral nan studio Chinese yo. Yo pa konn fè zong pye moun byen. So, m pral gade sa yo pral ban mwen jodi a, men m konnen yo pa fè zong pye moun byen. Zong pye m fèt byen, byen, byen. Se lè m fè mwen sèl mwen, oubyen lè m al Ayiti. Men, m pa ka kite zong pye m pou tèl lè, pou jis lè m al Ayiti m fè yo. So, yeah, n a wè lè m rive nan store. Bye. M renmen nou. Non, guys. Yo a fè l. Yo pa mal. Woy, m pèdi. Ha, se pa yo menm, m pèdi. Men kote m pral fè zong lan. Yo pa abitye kite pòt la ouvri. Sa fè m pèdi a, wi. Se la m pral fè zong mwen. Yep, m pral fè zong mwen la. Hi. We're getting pedicure and manicure. Okay, how many? Both of you? Two pedicure, yeah. And who do manicure? Both of you? Her. Okay. Pick a color for yourself. Okay. You want one? And you want huh? Ok, nou pral pran koulè. M pa fè zong. Manman m ki limena, m pa limena. M pa fè zong. Manmi vin pran koulè non. W ap fè jèl? Too hot. Dlo a cho, guys. Không có nóng, nó là vậy thôi chứ không có nóng. Mwen kijan zong mwen gate, guys. Focus, camera, focus. Okay. Ok. Huh? Bon, sa met nan pye m. No, she wanna do the same color for her nails. Yeah. Yeah. Guys. Mommy ap mande masaj, guys. Of course. What kind of pedicure do you want today? Regular. Yo pa janm pa mande moun ki jan moun vle. Yo ka chaje moun pil lajan, yo pa fè non. Yo pa netwaye pye moun vre non. Zong mwen gate. M pa konn nan kisa m frape pye m. Mwen gate zong mwen. So m gen la mete koulè blan nan zong mwen. Blan la avèk tout koulè. Regular. W ap koupe zong ou? Yeah. Yeah. So, m pral wè. Gen lè m ap fè blan, mami. Pran mov la. Kote m mete l? Mami ap di m pa pran masaj. Mami ap pran masaj, guys. Mwen wè. Li mennen ye konn tout bagay. Mwen m pa konn fè zong. Wa wè. Tou n ap goute. Hello. Hello. Where's the button for the massage? The massage. Massage. Which one? You want massage? Mm-hmm. Yeah. That one. That's it. What? Okay. What? Mm-hmm. N ap pran masaj la, guys. Pou vlog sa, si nou wè m gen menm rad la. M te apèn fin fè yon videyo avèk Ace, nou te apèn sot fè yon challenge. Epi m jis vini, m vin fè zong pye m, paske m te gen, m vin fè zong pye m. Se sa k fè nou wè m mete menm rad la, ok? Na wè, m pral montre nou koulè pye m. M poko fin sur de ki koulè m ap pran. Oh, m ap souke, guys. Masaj la fè kamera ap souke nou. Ya, na wè. Lè zong yo fin fèt, na wè. Mami, di moun yo hi. Hi. Di lè zong ou fin fèt, na wè. Oh my God, no. Birthday girl la, li poko fè cheve, li pral fè cheve. M pral fè cheve birthday girl la, se mwen k ap fè cheve yo. Yeah. Ok, lè m di nou yo pa netwaye pye moun, nou konn se blag. Mwen gen netwaye pye m. E li fini tou. M pa konn ki kote m vin leve, m leve tak nwa sa nan pye m. Aprè m te vin fè zong mwen, m pa t gen tak nwa sa. Si m te wè m ap souke, konnen se masaj m ap pran. Ya, nou wè kijan netwaye pye m? Pye m gentan fini tou. San mwen pa pase bwòs nan li, li fini. Ou wè kijan l ap retire chè yo? Se konsa li retire chè yo. Men la pa rantre nan zong mwen vre non. Tak, tak la fè sou do pye m. Ou wè kijan l fè? Epi fini tou, guys. Se konsa moun isit netwaye pye moun. Moun Etazini. Se konsa yo netwaye pye moun. Wè, wè. Se konsa yo fè pye bò isit Ayiti. Oh, bagay sa annuiye m anpil. Bagay sa ki nan pye m nan, li annuiye m anpil. M pa konn kote m jwenn li. Genlè frape m frape pye m. M te gon kitèks anba pye m. Kitèks oubyen titèks. M pa konn kijan yo di non, guys. Yeah, m te gen yon koulè nan pye m, m pa t wè sa. M pa konn kijan yo di. But se nail polish, m konnen. Se konsa. M pa konnen kilè m gen bagay sa nan pye m. Se a kilè? Avan yè m al retire bagay la nan pye m. Pou m pase yon chèbòt nan pye m. Lè m gade m wè bagay sa nan pye m, m sezi. Ya, se konsa yo fè zong isit. M pa mete fo zong, guys. M pa konn mete fo zong. M pa konn sa k fè sa. M pa renmen met fo zong. M mete fo zong pa okazyon si m ap soti, m pral nan vakans. Ou wè nan pye sa ankò, men bèy nwa ankò. Li parèt ankò. Se sèlman si m pa ri, pa ri zong pye m tande. Se sèlman si m prale, m ap soti, m pral nan vakans, m toujou mete fo zong. M pa konn met fo zong konsa paske m fè anpil travay. M pa gen tan m mete fo zong. Bagay fè annuiye m, m pa ka fè travay mwen. Ebyen, ok, guys. Wè, li fini tou, wi. Pye m fini. Bwòs sa, ou wè, wè. Li wè fè plop plop nan li la, pye m tou fini. Jan nou wè l la, guys. Guys, m fini. Kounye a la, l ap pase bay nan pye m masaj. M gentan fini lontan. Sa m te di nou? Li gentan fini avè m. Ti masaj sa gou, m p ap ban nou manti. Konn lè w travay, ou travay sou pye w. Se sou pye w travay. Masaj sa yo gou. M p ap ban nou manti ditou. Ace, lè w ap gade videyo sa, ou pa bezwen fè jalou non. Paske se yon gason k ap fè l la, but li vrèman gou, baby. Ace pral fè jalou lè l wè videyo a, wi. Mwen kote m pran bagay nwa sa nan pye m nan bò kot manman m. Manman m fè nèg lan netwaye pye ankò, wi, guys. I don't take your face, don't worry. I don't take your face. I'm taking her feet. Manman m fè nèg la netwaye pye. Nèg la gentan di fini, wè mwen menm, m fini la. M fini, krèm k ap pase. Manmi m fè nèg la netwaye pye. Manman m di p ap poze renmen nèg la. Li fè nèg la netwaye pye. So m fini. Wè pase nail polish nan yo. Wè pentire yo pou mwen la. Lè wè mwen lòt masaj ankò. Gade masaj mwen pran jodi a. M kwè mwen mete yon sèvyèt cho sou li. Pou retire plim ki nan pye m yo. Apre sa yo pral pentire pou mwen. Yeah, guys. Sa vle di ke update la, se ke manman m fè nèg la refè pye l. Manmi fè, manmi, ou fè refè pye manmi? Ou fè refè pye w? Yes. Manmi di konsa, oh m peye lajan. Kote w madanm, oh m peye tout lajan sa. Fòk nou refè pye m ban mwen. Konsa l di wi. Mwen m twò bon moun, m pa gen kè pou m di yo sa. M jis kite yo fè sa yo fè a. Update. M fini? Yeah. Manmi poko fini. You want to sit here, you want to go there? Wi. Huh? You want to sit here, you want to go there? Ah, wi. Manman poko fini. Ok guys, sa se koulè mwen pran. Koulè pa m nan fini. Èske nou wè yo bèl guys? M sispèk yo bèl wi. M pral gade sa Ace ap di m. Si l ap di m pye m bèl. But m wè yo bèl, yo pa mal. Yeah, m fini. Manman m still poko fini. Manman m poko fini toujou. So, m pral chita pou m tann manman m fini. Ou te di, isi, la pli bouche isi tou, wi. Yes. Yeah, yo bèl. M pa mete kitex nan zong mwen, guys. I like it. M pa konn kisa m fè m konsa non, manmi. M pa menm met bagay sa yo. M pa mete nan men m. M jis fè zong pye m. Manmi, limena sa, men limena. That's my birthday Sunday. That's my birthday. Mezanmi, manmi di dimanch se fèt li, guys. 24. Yeah. 24? I'm 50. Manmi di l gen 24 an. Li sanble a 24 an, wi. Oh my God. Ok, guys. Di m èske manman sa sanble a 24 an? I know. I know. Manman sanble a 24 an. No. No? No. Ok. Tann moun yo nan videyo a, y ap ba w a ki sòs, a ki laj ou sanble. Ban mwen pye w, manmi. Ban mwen pye w. Pye l bèl. Nou pran menm koulè. Pye l bèl. Nou pran menm koulè. Yep. Kite m fèmen vlog la, manmi. Kè l kontan, li pran fèt li. Ok guys, nou fini. Ya nou pral lakay, lapli pran nou nan lari a. Ya nou pral lakay guys. Nou renmen nou. Pa bliye, ou m antre. Pa bliye, abòne sou chanèl la. Kòmante. Renmen. Pataje. Epi, ya, ou menm k ap gade videyo a pou yon premye fwa, pa bliye pou abòne sou chanèl la. E m ap tou di w byenveni. An mòd Ace, Ace pa la, men m ap di nou, pa bliye, pa skip videyo a. Tounen bat al gade videyo a, ok? Bye, m renmen nou guys. N a wè ankò nan lòt vlog oubyen nan lòt challenge. Love you.